Tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Èske n ap kenbe? Èske n ap bouje? Kòman nou pase tout semèn yo? Èske nou trè byen? M ap di nou yon gwo mèsi avèk ou menm ki toujou ap sipòte travay sa a, avèk ou menm ki toujou kite yon abòne, ke Bondye beni w. Paske mwen wè a chak fwa nou kite yon pil abòne, nou ede m pataje videyo sa yo m ap lage a, mwen santi kè m kontan, mwen santi m rejwi, paske mwen wè fò m ta di nou mil mèsi, paske travay sa a li pa fasil mezanmi, travay sa pa fasil. Malerezman nou konnen pwoblèm peyi Dayiti, nou menm pèp ayisyen nou boulvèse anpil, nou menm pèp ayisyen n ap pran anpil imilyasyon, kit lakay vwazen an, kit kote nou rive, tout kote nou rive n ap pran imilyasyon. Poukisa n ap pran imilyasyon? Se paske lakay pa bon. Men si lakay te bon, mwen te kwè gen de imilyasyon n ap pran, si lakay te bon, nou pa t ap ka pran tout imilyasyon sa yo. Paske poukisa n ap mache? Se paske nou pa gen yon bon gouvènman k ap panse avèk nou, nou menm pèp ayisyen. Poukisa n ap mache avèk yon pakèt sou tèt nou? Se paske lakay pa gen travay. M ap di nou, tout fanatik k ap sipòte travay Black Pierre a, m ap di nou mèsi. Avèk ou menm ki kite yon like, avèk ou menm ki toujou kite yon abòne pou mwen, m ap di nou anpil mèsi. Paske travay la pa fasil non, mezanmi. Mezanmi, nou konnen pwoblèm peyi Dayiti. Nou se premye pèp nwa ki libere. Nou se premye pèp nwa ki soti nan lesklavaj. Men, pwoblèm nou genyen jounen jodi a, nou tankou yon moun ki anchennen. Nou tankou yon pèp ki mare. Paske, m ap poze tèt mwen kesyon, èske jan Ayiti te pran lendepandans li, M ap poze tèt mwen kesyon jounen jodi a, pou nou vin eta sa a, nou tankou yon pèp ki pa t janm libere menm. Paske jan Ayiti te batay pou lendepandans la, M ap poze tèt mwen yon kesyon, èske se pa yon gwo pwoblèm? Paske deja pou youn, dapre listwa, anvan nou te batay pou nou te met blan franse deyò, kote te gen yon gwo seremoni ki te fèt Odibwa Kayiman, kote te gen kochon ki t ap touye, paske nou te gen yon ongan ki te se yon ongan boukman ki te òganize seremoni sa Odibwa Kayiman. M ap poze tèt mwen kesyon, èske se pa san kochon sa ki te vèse a ki toujou ap bay peyi Dayiti pwoblèm? Paske jan nou pran lendepandans, nou te mal pran lendepandans. Paske depi pèp ayisyen fin pran lendepandans sa a jan l pran n nan, m santi nou anchennen, mwen santi nou mare, mwen santi peyi a pa kanpe sou anyen menm. A chak prezidan k vini, prezidan yo pa ka fè anyen ditou, ditou, ditou. A chak prezidan k vini, bon, alepòk yo di nou te gen Divalye, bon. Yo di nou, yo fè nou konnen sou François Duvalier peyi a te yon ti jan rale yon souf. Bon, apre Jean Claude vin mouri, Jean Claude Duvalier vin mouri, bon li te vin mete pitit li. E M ap poze tèt mwen yon kesyon li menm, m ap poze tèt mwen yon kesyon byen. Èske lendepandans sa a, pou jan m wè eta nou ye, pou jan peyi a vin ye, de mòd zak malonèt k ap fèt anndan peyi Dayiti, nou pa gen Leta k ap panse pou nou, nou pa gen pèsòn moun k ap panse pou nou. Bon, Prezidan Jovenel Moïse se senkyèm prezidan ki pèdi, ki asasine. Nou te genyen lanperè Jean Jacques Dessalines, nou konnen ke mouri 17 oktòb. Bon, nou konnen 17 oktòb k ap vin la, se mò de lanperè Jean Jacques Dessalines. Paske nou konnen Jean Jacques Dessalines li menm se yon anperè, yon ewo ki t ap batay pou lendepandans peyi Dayiti. Men, a chak fwa nou santi ke n ap voye yon bèl respè fyète pou tout anperè sa yo, egzanp, Kapwa Lamò, Tousen Louvèti, n ap voye ochan pou anperè sa yo, pou ewo sa yo ki te batay pou lendepandans, ki te batay, ki te goumen pou libète pèp ayisyen an. Men malerezman, jounen jodi a, nou wè nou anchennen, nou pa konn kot sa prale, nou pa konn ki bò pou nou ta fè. Nou tankou yon pèp ki pa t janm libere. Nou tankou yon pèp ki anchennen, ki toujou ap viv nan esklavaj. Nou tankou yon pèp ki pa sou anyen, e jan n ap fonksyone avèk peyi Dayiti a, nou p ap janm sou anyen. M ap mande tout pèp ayisyen, ann koube tèt nou. Ann met tèt nou ansanm. Paske jan pèp ayisyen ap soufri la, jan pèp ayisyen ap pran imilyasyon la, jan pèp ayisyen vin pa gen yon kote pou yo stab, yo pa konn ki bò pou yo repoze, mwen ta mande pou tout pèp ayisyen met tèt nou ansanm, paske nou pran lendepandans, nou se yon pèp nwa ki premye pran lendepandans. Jounen jodi a, gade eta nou, nou vin an dènyè pozisyon. Nou pa sanble yon moun ki libere, nou pa sanble avèk yon pèp ki libere, paske pou jan n ap viv, pou jan n ap mache, lè n ap kontwole nou, nou ka travay, nou ka fè, nou gen nan men nou, nou se yon pèp konesans. M ap mande, mezanmi, ann met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay serye nan peyi a. Nou rive Etazini, Etazini pouse do nou, e se yon peyi ki ta sipoze genyen pèp ayisyen anpil larekonesans. Apre nou te fin batay pou nou te pran lendepandans nou, nou te ede Etazini batay, nou t al ede anpil lòt peyi goumen. Men jounen jodi a, gade eta y ap fè nou, gade kijan y ap maltrete nou. Yo pouse do nou, yo mete nou deyò, yo imilye nou. Se yo menm ki genyen nou nan eta sa a, jounen jodi a, kote nou rive a. Yo detwi tout sa nou te genyen pou nou pa sou moun. Yo pa renmen nou. Yo Etazini ba nou tout pwoblèm, pwoblèm ensekirite, pwoblèm grangou. E pa bliye yon sèl peyi ki gen Ayiti larekonesans se Venezyela. Senpleman ki gen Ayiti larekonesans. Malerezman nou wè Venezyela pa kanpe sou anyen. Tout sa se lakòz ameriken toujou. Paske Jan Ayiti ap fonksyone la, kèlkeswa pèp ayisyen ki ta rive nan yon peyi, jan Ayiti pa bon la, jan Ayiti ensekirite la, ou ta di non, m ap kenbe yo paske lakay pa bon. Lakay pa bon. Ayiti gen tout pwoblèm. Bandi achte yon peyi. Se bandi k ap kontwole peyi Dayiti. Kasi pou mwen menm pa gen chèf ankò nan peyi Dayiti. Bandi yo di sa yo vle. Yo kidnape moun yo vle. Y ap mande 2 milyon. E gen de pafwa yo fin mande lajan, pito yo te bay moun nan, yo te lage moun nan, yo tiye moun nan, gen de pafwa, yo di moun nan, w ap jwenn entèl tèl kote, tèl kote, epi lè mèt moun nan rive, li jwenn moun sa a lonje sou yon pil fatra. Mezanmi, kote bagay sa yo prale? Kote pwoblèm sa yo soti? Tout kesyon m te ka poze tèt mwen, lendepandans Ayiti a, li mal pran. Paske twòp san te vèse. Nou genyen batay de Vètyè 18 novanm, se la anpil san ta pral vèse, twòp san vèse. Se sa ki rann Ayiti toujou nan sakrifis. Ayiti toujou ap boule kay, koupe tèt. Pèp ayisyen toujou ap boule kay, koupe tèt. Se konsa nou te pran lendepandans nou, nan boule kay, koupe tèt. Se konsa. Paske jounen jodi a, nou wè nou rive nan yon nivo ki depase. Nou wè nou pa konn kot sa prale ditou ditou. Yon pèp nwa ki libere. Men, jounen jodi a, nou pa sanble yon pèp ki libere. Nou sanble yon pèp ki anchennen. Nou sanble yon pèp ki toujou mare. Kot libète a? Kot libète a? Ayiti pa ka di l pran libète. Li te pran lendepandans. Ak kisa l pran lendepandans? Ayiti toujou rete nan menm jan l ye a. Ayiti toujou rete nan menm salte a. Ayiti toujou rete nan malpwopyete a. Pa gen moun ki ka defann Ayiti nan sa l ye jounen jodi a. Paske lendepandans la te mal pran. Lendepandans la te mal pran. Paske yon lendepandans ki te pran nan seremoni Odi Bwa Kayiman, lendepandans la pran nan a san kochon, lendepandans la pran menm san moun nèg sa yo bwè, se sa ki rann Ayiti ap soufri jounen jodi a konsa. Se sa k fè Ayiti vin anba pye konsa. Se sa k fè nou pa gen kras respè kote nou rive. Peyi a toujou anchennen, peyi a toujou mal. Nou sèvi dyab twòp. Remèt peyi a bay Letènèl. Paske lè w ap gade Palè Nasyonal, se pa ti sakrifis ki gen nan Palè Nasyonal. Hein? Di m byen sa k pase. Paske pèp ayisyen boulvèse, pèp la boulvèse, pèp la pa ka viv an pè. E kèlkenswa kote nou rive, nou pa janm gen respè, nou pa janm gen valè. Paske pou jan lè etranje ap gade sa k ap pase sou rezo sosyo, nou menm pèp ayisyen k ap fè l ankò avèk pwòp nasyon parèy nou, kòman l pral gade nou? Kòman n ap santi nou? N ap tiye pwòp dan lakay nou. Pou jis kounya, Prezidan Jovenel Moïse poko ka jwenn jistis. Paske twòp moun site nan lanmò Prezidan Jovenel Moïse. E yo te fè w konnen se Prezidan Jovenel Moïse ki te pwoblèm peyi Dayiti, mezanmi. Ebyen mezanmi, m ale, m pa fè anpil pale non. M ale, n ap wè a la pwochèn nan yon lòt videyo.